Sa k ap fèt, zanmi m? E nou retounen avèk Fiksyonè kote n ap defini tout mo ki gen rapò avèk domèn finans. E mo nou gen pou nou jodi a se appreciate/appreciation. Ou konnen pafwa lè yon jèn gason ap pale yon jèn fi, jèn gason ka gade jèn fi a, epi l di, cheri, ou konnen m apresye w anpil. Malerezman, se pa menm fòm de apresyasyon sa nou pral pale jodi a. Appreciation nan domèn finans, fason m ka eksplike w sa, se pa egzanp, si w achte yon asset, si w achte yon bagay, epi tou menm bagay sa w te achte a li menm, li pral vin pran valè apre yon ti tan. Ou ka achte yon bagay jodi a, epi tou menm bagay sa apre 1 an, 2 zan, li ka vin koute, li ka vin vo plis lajan, li ka vin pran plis valè. E pi bon egzanp m ka pran avè nou se, pa egzanp, si w achte yon kay jodi a 100 000 dola, menm kay sa w te achte jodi a, apre 1 an, 2 zan, 3 zan, dirais-je, menm kay sa li menm li ka vin vo 120, 130, 140 000 dola. Lè sa rive, w ap di kounye a yo ka di w menm kay sa w te achte a li menm li vin appreciate, sa vle di li vin gen plis valè, li vin vo plis kòb. So, avan w fè yon envestisman oubyen avan w achte yon bagay, poze tèt ou kesyon, èske bagay sa li menm, èske se yon bagay ki pral appreciate, èske se yon appreciating asset li ye, se yon bagay ki pral vin vo plis, ki pral vin vo plis lajan apre yon ti tan. Ou konprann? So, se de mo sa m te vle pote pou nou jodi a, appreciate se vèb la and appreciation se non an. Konprann? Alright, cool. Ah, nou genlè panse m pa t bon nan gramè tou. Men nou te fè yon ti tan nan lekòl Ayiti kanmenm. Alright? E m ap wè nou a la pwochèn.